Osi biza ke sa ka parèt, ebyen kabrit sa n ap gade la a, se yon poul. M konnen ou pral etone. M konnen ou pral poze anpil kesyon pou di kòman yon kabrit kapab fè yon poul. Oh Jezi! Ebyen rete nan fen videyo a pou w kapab konprann sa nou pral di w la. Bonjou, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Non pa m se Jeune Frandy. Si w fenk parèt sou chanèl la, n ap mande w pou w kapab abòne. Ale sou Facebook, Instagram, TikTok, klike Jeune Frandy epi abòne. Ebyen jan m di nou an, kabrit sa a se yon poul. Si m te mwen menm ou menm, te fèt atansyon. Li beke nòmalman. Ki bagay? Lè l ap, li pa manje tankou kabrit, li beke nòmalman menm jan ak yon poul. Epi lè l ap bwè dlo, li, menm jan w konnen yon poul leve tèt li anlè pou l vale dlo a, ebyen kabrit sa se konsa l ye tou. Endividi a pa ka bwè kleren. Bon, sa l bwè kleren fè? Epi ankò, plim li se tankou plim poul. Gen anpil moun bò lakay mwen, lè yo bezwen netwaye zòrèy yo, se kote m yo vini, yo mande m yon ti plim poul nan kabrit la. Epi ankò, tout jan w konnen yon poul fonksyone, se konsa kabrit la fonksyone. Li dòmi anlè pyebwa nòmalman. Kot kleren ban m pran yon kou ankò. Lè w tande l al Anjelis, se yon pyebwa l moute, l al dòmi. Se tankou se yon poul li ye. Epi ankò, li twalèt tankou se poul. Sa fè m te gentan di nou, se yon poul. Epi kòk kouvri l tou nòmalman. Sa w di m la a? Kòk kouvri l nòmalman. Ebyen, vini m vini la a, se tate m pral tate l la pou m wè si l gen ze. Jezi, si w pa vini, m ap konte.